Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w pral gad videyo sa a. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m pral pale sou koze bibwon lèt. Li enpòtan manman pou ke ou konn tout konsèy ke mwen pral bay la. Lè ke ou fin gad videyo sa, pa bliye like videyo an e sitou ede m pataje, kite yon kòmantè pou ankouraje travay la. Manman, anvan ke ou kòmanse prepare lèt pou bebe, toujou asire ke men ou yo pwòp, paske men yo se sous de kontaminasyon, sous de mikwòb lè ke yo sal. Donk lè ke timoun nan atrape mikwòb sa, li ka ba li swa dyare oubyen vomisman. Dezyèm bagay ke ou sipoze konnen manman, se ke ou sipoze evite ajite bibwon yo. Anpil manman konn sa deja, konsa tou gen anpil manman ki pa konn sa, oubyen tou ki fè neglijans, ki konn sa, ki jis inyore sa. Lè ke ou inyore sa, donk bulbe d'air ki anlè bibwon an pral bay bebe an gaz ki ka vin kondwi avèk vant fè mal, timoun nan ap plenyen vant fè mal tanzantan, se a lèd de gaz ke li genyen ki fè ke li genyen vant fè mal sa yo. Donk nou sipoze woule bibwon yo antre les deux mains pou evite ke bebe yo plenyen de gaz oubyen kriye de gaz. Twazyèm bagay ke nou sipoze konnen ak sa ki gen pou wè avèk lèt oubyen bibwon, lè ke nou prepare yon lèt ki twò konsantre, li ka fè ke timoun nan konstipe. N ap wè bebe, gen bebe chak semèn ki konstipe. Donk li enpòtan pou ke ou gade se pa tip manje ke ou ba li an, oubyen tou si se pa lèt la ki twò konsantre ki rann ke bebe an konstipe. Se pou rezon sa mwen te fè yon videyo sou kantite lèt ke nou sipoze bay yon bebe an fonksyon de mwa ke li genyen. Se videyo sa ke m te pote pou nou. Bye bye.